Yè swa m ouvè telefòn mwen, m wè w voye yon mesaj ban mwen, m wè ou di nou kite. Sa pase, ban m eksplike m plis bagay de sa. Sa mwen pa konprann? Sa w pa konprann de mwen nou pa ansanm ankò a? M admèt avè w m pa renmen w ankò. An, pou sakrifis m konnen m fè pou ou, m ap pran kòb nan men lòt fanm pot ba ou. Avanyè m kase men yon malerèz m pran 1000 dola m pote ba ou, kounye a w pa wont jodi a w di m kite. Machè w engrat anpil menn. M pa t voye w al pran kòb nan men lòt fi pote ban mwen. Toudayè ban m di w, 1000 dola w la ka fè w mal, men mwen l te fè m byen. E m gentan di w tout sa pou m te di w la deja. Nou pa ansanm ankò, m pa renmen w ankò. Pou w konprann pi byen, ban m prezante w mennaj mwen. Cheri!